Treacherous moments. Life still ain't hit me 'cause I still with, you know, you could be, take it back to, man. Quando Rondo, nou kapab di se youn nan rapè ki fè plis pale de li nan mouvman rap ameriken an. Men, se pa sèlman pou mizik, paske dèyè siksè li te gen yon lavi ki chaje avèk pwoblèm. What up, what up gang, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou sou yon jèn rapè ki se Quando Rondo. Deja, si w tonbe sou chèn sa, pa bliye bay videyo sa yon like, abòne pou w pa rate okenn videyo nou gen pou n poste sou chèn sa. Pataje videyo sa avèk zanmi w pou w ka ankouraje nou pote pi bèl videyo pou ou. Brèf, san pèdi tan, ann pase nan videyo nou pou jodi a. Tyquan Terrell Bowman, ki se vrè non Quando Rondo, li fèt le 23 mas 1999 nan yon ti zòn yo rele Savannah, nan Jòji. Savannah se yon ti zòn ki chaje avèk difikilte. Tout sa te koz Quando Rondo antre nan anpil pwoblèm lè li t ap grandi. Li pa t leve avèk paran li nòmalman. Li te pase tout tan li nan foster care. Foster care nou kapab defini an kreyòl, yon sistèm ki vle di kote timoun nan pa leve avèk paran li. Men, Leta mete lakay yon lòt fanmi tanporèman pou pran swen li. An rezime, nou kapab di se yon timoun ki viv lakay yon fanmi adoptif ki pa yon fanmi biyolojik li. Pou nou konprann pi byen, lè paran yo pa ka okipe timoun yo nòmalman. Tankou pou yo pa kite yo antre nan vi delenkan pou mennen yo nan pwoblèm, prizon, elatriye. Se poutèt sa, Leta pran responsablite timoun nan, yo mete li lakay yon lòt fanmi pou ba l manje, lekòl, swen. Sa te vin koz tou, lavi li pa t kòmanse menm jan avèk anpil timoun. Paske lè li t ap grandi, li te deja ekspoze avèk yon anviwònman ki trè difisil. Kote lavi lari a te vin tounen yon reyalite pou li chak jou. Tout tan li t ap grandi, li pa t janm sispann gen pwoblèm avèk lalwa. Yo menm rapòte nou li te pase tan nan sant detansyon pou jèn. Sant detansyon an ki vle di an kreyòl, yon kote yo mete timoun ki poko gen laj pou jije, ki gen pwoblèm avèk lalwa. Sitiyasyon sa yo te fòme karaktè li, konsa tou yo te mete li nan plis pwoblèm. Pandan lari a te sèl opsyon l, men nan menm moman sa tou li te kòmanse devlope yon lòt fason pou l eksprime tèt li ki se mizik. Li te kòmanse ap fè ti fristal epi poste yo sou Instagram. Li te moutre yon stil diferan avèk anpil emosyon ki t ap degaje nan vwa li. E sa pa t pran anpil tan pou moun te kòmanse gen zye sou li. Youn nan mizik ki ta pral mete plis zye sou li ki se I Remember. E se track sa ki ta pral moutre kapasite li pou l te kòmanse eksplike lavi li atravè mizik. Depi lè sa, non li te kòmanse sikile nan mitan moun ki swiv rap ameriken. Gwo chanjman ki ta pral fè nan karyè l se lè li te rankontre avèk NBA YoungBoy. NBA YoungBoy ki te deja yon gwo rapè, wè misye gen anpil kapasite pou l devni yon gwo rapè. E san pèdi tan, li te deside pou l bay Quando Rondo sipò l. Se sipò sa ki te ouvri anpil pòt pou Quando Rondo nan endistri mizik la. Atravè koneksyon sa, li vin jwenn plis viziblite, plis fanatik, e li te kòmanse bati plas li nan rap game nan. Relasyon Quando Rondo avèk NBA YoungBoy pa t sèlman mizik, li te sanble plis avèk yon relasyon fratènèl. Nan moman sa, si w atake NBA YoungBoy, konnen se avèk Quando Rondo ou annafè. Yo te kolabore sou plizyè mizik, e NBA YoungBoy te moutre li gen anpil konfyans nan Quando Rondo. Nan anpil moman difisil, NBA YoungBoy pa t janm lage Quando Rondo, li te toujou rete bò kote l, espesyalman lè l t ap fè fas avèk kritik, avèk kontwovès. Tout sa yo te vin fè moun wè yo kòm de atis ki konekte, pa sèlman nan mizik, men nan eksperyans lavi yo. Avan nou rive pi lwen, fòk nou fè yon ti bak sou kèk kolaborasyon yo te genyen ki te fè anpil bri nan game nan. Youn nan kolaborasyon ki t ap kraze entènèt la ki se Top Cry. Yo te kontinye travay sou lòt pwojè tankou I Am Who They Say I Am, ki sinifye an kreyòl, Mwen se moun yo di mwen ye a. Mizik sa ki te gen gwo enpak sou fanatik yo e ki te moutre koneksyon yo te genyen nan mizik la. Kolaborasyon sa yo te ede Quando Rondo jwenn plis viziblite, pandan NBA YoungBoy te jwe yon gwo wòl nan devlopman karyè li. Nan moman sa, anpil moun te wè yo kòm yon duo solid nan jenerasyon rap la. Never Broke Again ki te siyen Quando Rondo, nou konnen label sa ki afiliye avèk NBA YoungBoy. Siyati sa te deja mete l nan yon gwoup atis ki te deja gen anpil enfliyans nan rap ameriken an. Men, avan gwo evènman ki ta pral chanje lavi Quando Rondo pou toutan, paske li te kòmanse antre nan plizyè bif nan rap game nan. E fòk mwen pa bliye di nou sa, majorite bif li te antre ladan yo se akoz pou NBA YoungBoy. Site kèk bif li te antre ladan yo, nou te jwenn Kodak Black, Fredo Bang, Lil Durk. Nan yon moman, Kodak Black avèk NBA YoungBoy te gen bon relasyon. Yo te menm arive kolabore ansanm sou mizik. E nan moman sa, tou de nèg sa yo t ap frape fò nan game nan. E anpil moun te arive wè yo te ka fè anpil gwo bagay nan rap la. Men, tankou anpil relasyon nan endistri mizik la, bagay yo ta pral chavire ant NBA YoungBoy avèk Kodak Black. Kote tout bagay ta pral kòmanse, se nan ane 2020 pandan Kodak Black te nan prizon. Li te fè kèk deklarasyon pou l moutre, kote li te moutre li pa t vrèman respekte e fason NBA YoungBoy t ap aji. Sa te vin fè gen anpil moun ki remake gen yon ti tansyon k ap evolye ant 2 nèg sa yo. San pèdi tan, NBA YoungBoy pa t pran tan pou l te reponn Kodak Black nan yon live Instagram. Man, bout, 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 bout what, you stupid bitch? Huh? Bout, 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 bout my wife? Huh? But my wife say Se konsa NBA Youngboy ta bay dechennen sou Kodak Black. Apre sa, bif la pa t janm pran poz, len t ap tagèt lòt sou Instagram. Se la, nou konnen Quando Rondo ki se bwa dwat NBA Youngboy te pase Youngboy dèyè pou pran bif la pou li. Kòman Quando Rondo ta pral antre nan bif la? Li te live sou Instagram kote li pran yon mayo Sniper Gang epi li mete dife ladan l. No more, man. I'm telling y'all, I'm about to hop on some real deal. God damn, my nigga, you about to burn my dick. Nigga, you burning the bed, cuz. Men, aprè tout bif Quando Rondo te chwazi antre ladan yo, moun ki te prepare li pou sa ki ta pral vini an. Nan dat ki te 6 novanm 2020 nan vil Atlanta, yon rankont ki te sanble senp ki ta pral vire nan yon trajedi. Daprè enfòmasyon ki te soti, King Von ansanm avèk ekip li te rankontre ansanm avèk ekip Quando Rondo a deyò yon klèb. Mwen te deja eksplike sa nan yon videyo, kòman bif NBA Youngboy ansanm avèk King Von te kòmanse. Ebyen nou konnen 2 kan sa yo ki te deja nan gwo bif te vin rankontre. Diskisyon te vin kòmanse ki vin tounen rapidman yon batay fizik. Nan menm batay sa, kout zam te kòmanse ap pete. E se la sitiyasyon an te vin pran yon lòt dimansyon. Se aprè ensidan sa menm, King Von ta pral pèdi lavi l. Plizyè moun te arive blese. E youn nan moun ki te bò kote Quando Rondo te enplike nan zak la. Se depi moman sa, lavi Quando Rondo ta pral pran yon lòt faz. Malgre se pa li menm ki te fizye King Von a men pa l, sa pa enpeche non l asosye a pi gwo trajedi ki pase nan rap game nan. Genyen kèk gwo atis nan endistri a ki pa t anvi kolabore ansanm avèk Quando Rondo akoz lanmò King Von. Li te menm arive fè fas avèk anpil kritik, presyon, menas. Malgre li kontinye fè mizik, anpil moun kòmanse wè li plis atravè konfli. Sa pase atravè talan li. Sa montre nan yon moman kòman lavi yon moun ka chanje konplètman. Nan kèk segond, yon karyè ki t ap monte ka pran yon lòt direksyon. Istwa Quando Rondo se yon melanj ant talan, opòtinite, ak desizyon ki pote gwo konsekans. Se la nou mete yon fen nan videyo a. Pa bliye di m kisa nou panse nan espas kòmantè yo. Si nou te renmen videyo a, pa bliye bay yon like. Abòne pou n pa pèdi okenn videyo nou gen pou n poste sou chèn sa. Babay tout moun, n ap retounen pou yon lòt news.